Pwofesè, m wè li. Kounye a mèt la, ou pa fè lekòl ankò? Lekòl, lekòl li gen ladan l. Lekòl pa gen ladan l? Fè m wè w t ap ansenye pou m rich la. E mèt la? An, kounye a mèt la, wè istwa mèt la. Men ti konprime mèt la, timoun. Men ni. Kounye a mèt la di m kisa lekòl li gen ladan l. Men ansyen pwofesè m wè li. On nèg chak jou k ap ban m baton, k ap di m wi fò m al lekòl, fò m vin lekòl, kounye a men l mande m sa fè lekòl li gen ladan l. Kounye a kote w pral la mèt la? Mèt la, kenenpòt lè m wè w ankò m ap kite kòb pou w tande. Ou wè mèt la timoun. Wi, ansyen pwofesè wi, kounye a men l mande m kisa lekòl li gen ladan l. Yon ansyen pwofesè timoun. Nou wè peyi a, wè li, wè jan peyi a fin a moun. On ansyen pwofesè. Kounye a men. Mwen fin tande video sa franchman guys mwen santim tris e dlo anvi koule nan yeux m. Rezon an, mwen vin di tèt mwen kote mounite nou, nou menm ki ayisyen. Mwen twouve sa tèlman endinyan e mwen m di tèt mwen ke se 2 tip de moun, 2 kategori de moun sèlman kap fè sa nou wè t fèt la la. Se swa ke se te elèv ki te pi enbesil, ki te pi pa sou anyen nan klas la, ou di mwens se sa ki te petèt nan yon nivo mwayen, men jounen jodi a tou ki vin bandi jodi a. Anfèt, se yon bandi, ou di mwens se yon kreten. Se 2 kategori sa yo sèlman ki ka fè sa k fèt la la. Imajine w, kèlkeswa moun nan vi a ki ta rankontre avèk yon ansyen pwofesè l, mwen menm se petèt youn nan bagay ke m anvi fè nan moman sa yo la. Ilèvrè ke m pa gen sifizamman mwayen nan men m kòmkwa pou m ta di m ap ede tout pwofesè soti nan lekòl, kòm m te ka di primè, segondè, inivèsite, pou m te ka rankontre tout, pou m onore yo, hey, malerezman, mwayen an poko pèmèt mwen. Men otomatikman m ta gen mwayen, mwen santi moun sa yo toujou vivan, m ap fè l e m garanti nou. Imajine w, yon vagabon, yon bandi, sitwayen sa pa fouti pa yon bandi, sa li klè, pou trete yon pwofesè konsa, yon ansyen pwofesè. Èske nou konnen endinyasyon ka koz mesye sa rive lakay li epi hey, li mete fen avèk lavi l? Rezon an, sa, si, sa, sa mesye a di a, se yon verite. Ou te konn ap anseye m lekòl pou m te ka vin rich, men jodi a gade nan ki nivo ou rive. Li tris paske li mal fè l, li mal di, li mal anplwaye, kòm m te ka di, tèm li anplwaye, itilize yo. Men se tris mezanmi. Yon pwofesè, yon moun ki te la pou te ede w lè w pa t ka, lè w pa t sou anyen an. Jodi a se akèy sa, se tretman sa ke w ba li. Franchman, mezanmi, mwen ap mande tèt mwen èske nou toujou moun? Èske nou toujou kwè ke gon chanjman pou peyi sa toujou? M reyalize ke tout peyi ap vanse sèlman Ayiti k ap fè bak. Sèlman Ayisyen ki p ap regle anyen, anyen serye nan vi a. Se tris, guys. M gade videyo a, franchman, dlo anvi koule nan zye m, men m di tèt mwen, hey, pa gon bon moun ki serye k ap fè sa. Paske, kèlkeswa pozisyon ke mwen menm mwen ta ye nan vi m, otomatikman Bondye fè m gras pou m kapab rankontre avèk yon ansyen pwofesè m, mwen gon fason ke m konnen m ap trete l. E m klè sou sa. Antouka, ou menm kap gade video sa, kite avi paw nan kòmantè lan, èske ou panse sitwayen an li byen trete pwofesè a ke l apèn li rankontre avèk li e lap trip sou li? Antouka.